Depi maten m ap rele w malandren, li pa janm reponn. M bezwen lajan, li pa janm reponn. Pa gen pwoblèm. M peye malandren. Oh, sa m te bezwen la? Sa yo tou sou bay moun bil mesye? Bebe. Bebe. Bebe, depi maten m ap rele w cheri, ou pa janm reponn mwen. Ou pa konn si se pou bagay m gen nan lari a, boubou. Ah cheri, bon ou te di m ou pa t ap sòti jodi a, okontrè, si w ta sòti yon malè rive w nan lari a, mwen menm sa pa t ap fè m anyen paske ou te gentan di m ou p ap sòti jodi a. Ou pa t ap gen anyen nan lari a tou, paske ou pa t ap sòti jodi a. Ah. M pa konnen, m te just anvi tande w. M santi m kòmanse renmen w twòp, m renmen w twòp, m pa ka sipòte lanmou sa, m pa kapab. Oh, ah cheri, m plis pa ka sipòte lanmou sa pase w bebe. M pa ka viv san ou, m santi m pa ka viv san ou, m toujou enkyete m pou ou. Cheri, m pa ka pa kriye paske emosyon twòp pou mwen. Enben se sèl ou m gen cheri, m pa gen pèsòn, gade, men kay la bout sou mwen la, m prèske dòmi nan lari. Oh! Ebyen gade, ou konn sa w ap fè cheri? Ou mèt dòmi nan lari a, pran ti pasyans mwen epi m ap jere sa. Bon met may sou yon fanm, ou fin la, ou ap vin di m konsa ou pa wè fanm nan, oh fanm nan voye joure m. Hein? Si w konnen, fò w konnen pou te fè bagay la byen, m pa fout sòne konsa tande frè. E pou konsa pase, m pa fout sòne konsa, m pa fout sòne, m pa fout sòne, m pa fout sòne konsa. Cheri afè timoun sa son bagay tèt chaje li ye wi. Mwen m pa ka fonksyone konsa. Anni n bezwen sòti la yo mare pye nou la. M pa wè sa m ta fè la pou m ta wè kijan m ta debarase m de timoun sa yo la. Yon moun ki pou ta vin ret la avè yo, nou pa gen ankenn moun ki ret la avè nou. Kisa w wè n ta fè la? E vwazen an, li pap fè anyen la? Vwazen an, ou kwè vwazen an ap asepte? Oh, sa l genyen, li pa ka asepte eta yon timoun pou nou. W ap rele l, enben, si w ap rele, rele, ou konn depi e fanm, li ka asepte. Rele vwazen an. Fè rapid, rele li. Ou jwenn solisyon an. Alo? Oh, vwazin! Oh, vwazen kòman w ye la? Oh, anfòm wi cheri. Ah, on ti sòti m bezwen fè la. Ou pa okipe? Vwazin, ou konnen m la cheri. Pale avè m. M t ap mande w èske w ka rete ak timoun yo pou mwen. Bon, kisa si w e timoun? Gade madanm, pran men w tande. Kot papa w? M tou okipe, tèt m ap fè m mal, m grangou. Ap vin mande m siveye timoun. Gade, vwazin, si e pa zobèl la k cho, rele ponpye tande. Sa konn gade m konsa w fistre oh a pa gen zam hey. Moun fou li, li toujou ap mache a zam. Nèg a pa ti bout piti lap jwe a zam. Namaste di sa mesye, namaste di sa. E kwè e foul fou. Maladi a k fè sa, l atake. M atake? Enben wè lè w fin tiye zam nan, ou fin moute zam nan, ou konn sa ou fè avè l? Ou brake l. Enhen, m kenbe w, ou pap kouri la. Jodi a w ap resi ban m lajan m nan. Nou menm Ayisyen, nou twò pa bon moun. Hein, m prete w 500 dola, bagay la gen nenpòt 5 semèn nan men w, ou pa janm rele m, ou pa janm di mwen pou ban mwen l. W ap ban mwen l wi si w wè sa. Konnen w pa konnen. Si w wè m ap rache dwèt la m al avè l. Ou konn sa k pase? Mwen m pa vin sou jwe la. Se swa ban m lajan oubyen m al ak fanm nan. Se yon bèl nannan. Non, lè w wè m ap di sa tou. Ha! Fanm nan pa enterese m vre. Ou pa bezwen ap gade m mal. Se lajan. Fò w peye dèt ou mon vye. Fò w peye dèt ou. Èske w ap peye m? W ap peye m wi, e pa vre? Ou ap peye m? Fò w peye dèt ou pase lè w bezwen yon kòb pou m ka retounen ba ou. Sa w di? Fò w peye. Ok, ou fin pale? Wi, m fin pale a kondisyon ret lajan m nan. Antoulèka, mèsi pou seminè a. Kisa? Vin pale w, vin pale w, vin pale w. Gade, ban m di w byen. Ou mèt ale Sendomeng, m pral dèyè w. Ou mèt al Lagonav, m pral dèyè w. Bon, w mèt lage kò nou tou, m ap lage kò m nan tou dèyè w. Gade, yon savon m achte, ou wè machann nan lari sa yo, yo merite baton wi. Men sa k pase, epi kòman fè nan menm makèt ou al achte? M mande moun nan yon savon pou bouton, li fè m peye l 30 dola, men bagay la pa menm bon pou bouton. Men vizaj ou te bèl. Li te manye pou li pou bouton an, men kounye a gade bouton l ban mwen plis. Ah monchè bagay la tèrib, men sa k pase, oh, gade ti chemiz Jacob mesye, e pa l gen bouton kounye a? Ah ti chemiz la ou wè l gen bouton? Enben se ak savon Detol yo ye konsa, m annik fin lave ti chemiz lan a savon an, li tou ba l bouton wi. M pran reta bebe, e pa fòt mwen cheri. M byen bebe. Yeah, e pa fòt mwen ki fè m pran reta. Cheri, kote w sot la? Oh, m konnen m renmen li cheri, m sot nan bibliyotèk cheri. M li anpil, m li anpil. Ou pot bagay la mwen an bebe? Oh cheri, pa pote l serye, ou konnen se sèl ou m genyen. Cheri, ou pote l pou mwen bebe. Oh, pa pote l cheri. Monchè, m pa jwenn ase mo non pou m remèsye w. Ou pa jwenn ase mo pou remèsye m? Non cheri. Oh cheri, kounya sa n ap fè, m ap kenbe 500 goud la. Kounya la m ap ba w diksyonè a, kounya la pwochèn fwa. Lè m ba w bagay w ap jwenn ase mo pou remèsye m tande. Oh! Pèp la ap sentre m. Pa okipe yo, mwen k mezi mouda yo. Pèp ayisyen, konpatriyòt mwen yo, byèt nan men nou. Bebe, ou achte machin nan cheri? Nou pral nan remèt machin wi. Kòman nou pral nan remèt machin nan? Mezanmi, pitit e pa fòt mwen, banm di w nou pa tap remèt machin nan. Sa vle di la depi lè m kontre ansanm avè w la e pwoblèm w ap ba moun sèlman ou menm? Hein? Gad on fanm mesye ou mande m kòb m achte pou achte machin, m ba w kòb ou achte machin kounye a w ap vin di m anpil tenten. Se mwen menm ki vle al nan manifestasyon an Ayiti paske m bezwen vit blende. M al nan konpayi machin nan, m di ban m eseye machin nan. Kounye a m t avèk on mato, m eseye l nan vit la, vit la kraze. Kounye a m di moun yo machin nan pa siperyè. M p ap ka al avè l, moun yo di se fò m remèt vit machin nan men. Kisa? Ou pral pran baton nan tout tèt ou pral pran baton. Non m pa rele w pou bat mwen Bondye beni w. Ban m rele w ankò stupid. Non tout moun ki wèm oh e mwen ki te pran 4 la nan men kako wi. Ah non ah non Panch. Sa e ba anba ti vant wap fè la monchè. A vle di ou di 4 yo pat nan men w? Bon kako ou wè lè w tap pran 4 yo ou di 4 yo pat nan men w? Kote 4 yo Panch? Kote 4 yo Panch? Panch! Ah non bagay sa m pa konprann li. Sa e ba anba ti vant li ye monchè. Ah mon oh non mwen a ba anba ti vant. Fòl fini. Banm di w yon bagay byen ou wè ou wè m pap di w manti tankou chen non menm chen bay verite pase w. Wi frè m. Bagay kat sa son pwoblèm. Hey dog. Dog. M pap wè sou fò. Kiyès ki te pran kat yo? Dog. Kiyès ki te pran kat yo? Shit. Bèl timoun li ye wi. Gade cheri kòmsi m wè zye w kòmsi vin pi bèl ou gen 3 sousi wi ou gen youn nwa youn mov lòt la m pa konn koulè a byen. Lè fini cheri gade longè sousi w sousi w vin pi long wi. Gade n sot nan maryaj la la cheri nou pa menm marye menm nou pral fè lune de miel bon e lè n marye menm ki bagay sa pral rele hey cheri banm di w wè Mwen menm gon jan m pral fonksyone avè w aswè a la se koupe souf. Se yon diran chen m genyen wi. Gade depi w wè se pa moun ki vin dekole m ap kole la wi mwen menm. Cheri ou konnen fò n pwoteje tèt nou, bagay yo pa fèt konsa, n pa ka fè bagay yo konsa. Pwoteje tèt? Pwoteje tèt anm? Wi, ou sipoze pwoteje tèt ou. Ok, tann mwen la bebe. Bon mezanmi dat sa kotel oh m annik dil pwoteje tèt li l pran kouri m pa janm wèl kotel fè la oh. Kiyès sa? Mwen menm cheri. Cheri kòman ou wèm? Oh m wè w gen kas nan tèt ou? Ah ou sezi. M sezi wi, bon ou gen kas kot moto a? Ki Ki bagay moto w ap pale la? E prete m sot prete l m pwoteje tèt mwen wi. Oh oh! Tout moun konnen everyday n ap byen pase. Tout moun konnen everyday n ap depanse. Tout moun konnen everyday kè nou kontan. Kache di w kounya, se kounya m santi m gen madanm wi. M gon ti fanm m te sot kite la sa w wè m kite pou ou a cheri. Fanm nan ap douko m pa konn ki malandren k ap ba l kòb la cheri. Lè m ap fon ti lanmou a fanm sa, se tèlman m souse po l, gade se krèm m ap bwè wi. Anndan m wouj konsa wi cheri. Santi m gen fanm vre. Gade jan madanm mwen bèl, lè m isi gade w cheri. Oh fon ti bo mwen cheri, fon ti bo. Sexy boy. Sak pase la? Kote bòy rat sa sòti l vin ateri sou moun la? Sa w gentan gen la? Sòti l vin tonbe sou mwen la? Sa sa ye la? Sa m konnen cheri, m pa konnen nèg la. M pa rele m ankò tande. Oh sak pase cheri gade yon bagay. M pa konprann ou. Sak pase la? Hein m ap fè bwa pou ou tande. Ti pitit tankou w ka fè bwa mwen? Hein? Bon tonton di l ap fè bwa mwen, li pa fè bwa mwen, de se gwo moun k ap di y ap fè bwa mwen, ou pral fè bwa mwen, nou toujou ap bay moun fo espwa. Latè te mèt tranble, loraj te mèt gwonde, kè m p ap sote, paske se ou mwen vle. Paran mèt. Kounya e pa dat non l di konsa l ap vin koupe l. Kounya m oblije mwen sot lakay mwen m al dèyè l pou l vin koupe l. Mesye dam o. Ray bagay. Oh, sa k ap fèt la? Lakay ou m pral la gade, gade, gade yon nègès. Gade yon bèl ti nègès. Sa k nègès lan? Ti fanm sa ou pa yon bèl ti nègès? Non, non frè m pa wè nan madanm. Lè fini pa rele madanm mwen nègès frè m. E de li ou t ap pale m nan? Wi sa k gen? Sa e madan marye m li ye. Madan marye w? Wi ou tou di l. Ayayay, s on bèl nègès wi, s on bèl nègès. Zanmi m di w pa di madanm mwen nègès ou pa tande? Pa wè nan li tou? Non, pa wè, pa wè nan li. Enben fanm sa e 2 je pou m ta fèmen m pa ta wè nan fanm sa paske li twò bèl. Enben ou mèt tou fèmen, tou fèmen 2 je. Men ok, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. Yeah, sa k gen, sa k gen. Men w malonèt anpil. Ou fè m ret lakay la ap tann ou, dat pou w vin koupe l ou pa janm vin koupe l. Kyèt, ban m di w, ou pa ka pi cho ke mwen. Bon l konn pi gwo m konn koupe l, e pa ti sa la m pa ta koupe. Se koupe, koupe, koupe. Manman, Non, e pa sa, se a di ke si m te fè bagay ansanm avè w, ou ta pral mache di sa, so, e m pa fonksyone konsa, m te fè w konfyans anpil. So, m pa t menm konnen si w t ap reyaji konsa. Ou konn sa k pase? M pa ekri, m pa rele, m pa janm pale, menm nan lari ou pa salye m, oke? E Katia! Katia! Salmanaz sa mesye! Cheri se cheve l se pa koupe gade se cheve l vin ba logasyon gade sa l fè la gade. Ou fè tifi ale ou vin la w pale de yon bagay koupe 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 nan tèt moun yon bagay koupe koupe men. Men kounya mwen fè tifi a ale. E pa fòt mwen, si w konnen se cheve a m te gen pou m koupe pou ou, menm tou mache a tondèz la la pou nou koupe. Ah kite m al pou m menm. Ah ann al koupe, gade, n a rekonsilye yon lòt lè, tande, ann al koupe cheve a. Men leson an, mwen menm, daprè mwen, m wè m ka etidye pou kont mwen. Ou toujou kòmsi se ou k pou ban m leson an. Men li nan paj 36 la li ye. Nan paj, w ap konn paj la, paj 36 li ye. Ebyen ok, ou mèt al etidye, lè fini pou vin aprann kenbe pou ou. Wi, sa vle di, si m pa ta ka etidye la, poukisa w ap fè kado lajan lekòl la la? Antouka, ale aprè yon 30 minit vini. M ap vini aprè yon 30 minit? Wi, m ap konnen l wi. Yes, mèsi anpil. Yeah. Ba sa? Gad Zak, gad Zak, mesye. Sa k pase la epi mwen, m pa janm wè w non. Ann poze, Zak. Bon, sa k pase menm? Mwen lage nou nan kanton an. Ah, nou la ann poze, kounya ba yo ye. Jwenn nonm frekan. M vin lakay ou pa ban m chèz. Ou wè, Zak la ap pale la, mesye. Ban m di w, anba papa, m ale. M te gon ti fanm anba patnè. M ap, m ap koze avè l. Tonnè kraze w, fanm nan di m konsa. Tonnè kraze w, Zak. Konpè Zak, ah, konpè Zak. Wè, wè, papa. Wè, ou fòkè, ou fòkè, wi. Ah, ou fòkè, wi. Wè. Konpè, oh, konpè Zak. Ou konnen chèz ou an pa bon, ou fout fè chita sou li. Wè, papa, wè, m ap voye w anba, tande. Mwen menm ki Zak la, m ap kraze w. Oh, konpè Zak, e sèl li m gen. E pa bagay m ba ou non, konpè Zak. Konpè Zak fache, mesye. Kounya, konpè Zak gentan fache, mesye. Konpè, gade menm, menm gade manke bagay mwen la, hein. Konpè Zak gentan fache, menm konn jan m chita sou li. Tout tèt mòn sa yo Desalin te pase? Eeyy! Mwen m pa nan etidye istwa Dayiti, e peyi m li ye, a m benyen konn de istwa m. Eeyy! Ki bagay leson sa? Gen leson m al bay. M al bay leson an. M pa di w m t ap konnen l. E mwen k mwen an wi. Ou konn leson an? Wi. Dènye fwa m fè mwayèn 2, se paske m pa t sou lekòl kounya m sou lekòl. Ah, ok, gade. Pa gade. M p ap gade. M p ap gade. Ou prè? M prè. Wè mò Desalin. Desalin, Desalin, Desalin est mort dans la page 36.